Nou pral pale avèk sitwayen sa, li se Pierre Killick Semélus, militan politik ki te trè prezan nan batay kont pouvwa Jovenel Moïse la. Killick te deplase, li te kite Ayiti, li te rantre Ozetazini. Gen anpil moun ki t ap poze kesyon, ki sa k pase, èske Killick bay batay la vag, eksetera, eksetera. Epi, nou ta pral etone. Alò, lè m di etone a, gen de moun ki te toujou ap di tèt yo, a, depi Killick ale, se si ke otorite amerikèn yo pral pran l, paske li te gen yon manda dèyè l ann Ayiti, tou e tou. Te gen yon bann pawòl ki t ap pale. Donk, an 2024, pandan Killick isi Ozetazini, nouvèl la gaye, yo arete Killick. E lè sa, mwen menm, youn nan bagay m te eseye fè, se al chache konnen, 1, ki bò, pou ki sa, eksetera, gade tout istwa yo, èske gon jan otorite amerikèn yo kole istwa Killick ann Ayiti avèk rantre l isi Ozetazini. Donk, 2024, Killick arete. Aprè anviwon 2 zan, otorite amerikèn yo depòte Pierre Killick Semélus ann Ayiti. Killick te fè pati dènye gwoup migran ayisyen ki yo menm te depòte nan ayewopò Okap la resamman. M t ap eseye chache konnen ki sa k pase, ki sa dosye Killick la ye. E m t ap chache yon fason tou pou nou fè yon pale, paske Killick se yon figi ki te trè koni. Anpil moun te konn swiv li, yo te konn wè l nan manifestasyon yo, toujou devan, eksetera. Jodi a, nou gen plezi pou n fè yon ti pale avèk jèn gason sa a ki twouve l aktyèlman ann Ayiti. M pa konnen si Killick ap di kote l ye oubyen èske estratejikman Killick p ap di nou ki kote li ye. Deja, Killick gentan plante dekò la, m wè Killick mete drapo Ayiti nan do l. Killick, se yon plezi pou nou fè ti pale sa. Kòman nèg ye? Mwen salye w Luckson, mwen salye tout peyi a, malgre sitiyasyon difisil ke n ap andire. E mwen di w mèsi pou opòtinite sa ke w ban mwen epi pou nou fè yon ti koze. Ok Killick, ban mwen e fè yon bagay ki yon ti kras metodik pou moun k ap gade la kapab konprann. Killick se yon militan politik ki t ap goumen e ki t ap goumen ann Ayiti e li te vin rantre Ozetazini. Pa la swit nou ta pral vin tande ke yo arete l. Anvan menm nou rive Etazini, Killick, di pou tout moun k ap tande la, kòman Killick te rantre Etazini? Pa ki mwayen? Mwen, m ap, pou listwa e pou laverite, m ap di pèp ayisyen, lè m ap kite Ayiti, m kite Ayiti san konsantman m. M kite Ayiti sou konsantman fanmi m. Pou menas, pou menas de mò, pou menas ke m t ap pran nan men dè zotorite, sitou sou pouvwa Ariel Henry a. E lè m kite Ayiti, m genyen fanmi m ki mete ansanm, e tankou yo toujou di m, pa fè pèsonalite. M salye fanmi m, m salye tout moun ki koyeran avè m, ki konsyan avè m. E m salye menm moun ki pa renmen m yo, paske nou tout se Ayisyen. M pa gen moun m pa renmen, m renmen tout moun. E lè mwen kite Ayiti, m ap raple m mwen te gen, mwen te gentan fè yon konferans de près kote nou ta pral fè yon manifestasyon 17 oktòb kont Ariel Henry. Pou n te di yo ke enjerans sa a ke y ap fè la a, Sa yo t ap di ke Jovenel Moïse t ap fè, yo te di ke ki te pi mal, ke yo te di ki te mal la, e jodi an yo fè plis ke Jovenel Moïse. E m te relate yon mo konsa avèk yon otorite prè di gouvèneman, e depi lò, menas te kòmanse tout kote pou mwen. E fanmi m te aranje yo, yo te fè m kite e Ayiti sou yon pwogram ki se Humanitarian Parole. Ki se, ke tout moun rele, ke tout moun rele Biden, pwogram Biden. Men le vrè tèm, le vrè tèm se Humanitarian Parole. M te kite Ayiti le 17 oktòb. Mwen rantre Ozetazini. E mwen te kòmanse rete Ozetazini, paske m te toujou di tout moun sa, m pa t al Ozetazini pou m te rete. Paske lè w ap batay, jan Vladimir Poutine te di l nan yon liv ke m t ap li, Vladimir Poutine di, lè w ap batay, ou sipoze koule lè w fèb e pou remonte. E se te youn nan rezon ki fè pou sovgade vi m, pou sovgade e pèsonalite m, fanmi m te deside fè m kite Ayiti. Ok, ok. Donk sa vle di ou te kite Ayiti e nan kad pwogram Biden nan, paske tou senpleman ou te santi ou pa t an sekirite. Mentnan, lè w vin rantre isi, avan menm ke w rantre, te gen yon manda ki te lage dèyè w. Èske w ka retounen sou istwa manda sa a ki li, kisa k te gen nan manda a, kisa yo te repwoche w? E à te dire, à te dire, m pa t janm konnen ke m te gen yon manda. Sa se klè, m pa t janm konnen ke m te gen yon manda. E jiska jounen jodi a, m rantre lakay, mwen te kite ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, mwen te rann mwen Ozetazini, si m te gen yon manda, e si m te yon danje pou kominote a, e lapolis, yon gwo kout chapo pou lapolis k ap fè bon travay, lapolis t ap arete m. Paske lè m t ap kite Ayiti, m kite Ayiti nan èpòt Toussaint Louverture nan yon vòl JetBlue. M tcheke menm jan ak tout moun. M moute avyon menm jan ak tout moun. E lè m rive Ozetazini, si m te gen yon manda depi nan ayewopò Pòt Ladedal, yo t ap arete m. Ok. Èske sa ta vle di kesyon manda a se, e, m ta ka di se pa yon bon manda ou di mwen se jis konnen w pa t konnen? E, m ka di se te dè divèsyon oubyen dè pèsekisyon politik paske an Ayiti nou konnen l trè byen depi yon moun ap batay kont chanjman yo toujou aranje yo. Menm jan yo te toujou di Desalin tout vye mo ki egziste pou Desalin. Paske enperyalis la li menm oubyen kapitalis la li menm, li gon jan ke li aji. Li gon jan ke l aji, ou menm k ap batay pou byennèt, pou moun Site Solèy yo k pa ka viv la, pou moun Matisan, Bèlè, Dèlma 2, Laplèn, pou moun tout kote an Ayiti, moun Mibalè, moun Lagonav lakay mwen ki pa ka jwenn lopital, ki pa ka jwenn wout, ki pa ka jwenn elektrisite, k ap mal viv, yo menm pwojè ke yo genyen an, yo p ap janm aksepte ou menm kòm yon jenn gason pou pote tèt ou kòm moun ki di ke sa y ap fè a pa bon. Ok, ok. Mentnan, Killick, ban m mande w sa. Ou rantre isi ki lè e ki lè yo arete w? Mwen antre Ozetazini 17 oktòb 2023. Oh, on gwo dat wi, Killick. E yo arete. Yeah, bien sûr. M pral di w, m ap tou di w yon bagay. Mwen antre isi 17 oktòb 2023. Mwen arete 17 jiyè 2024. E mwen retounen lakay mwen 16 jiyè 2024, m ka di 17 jiyè 2024. Ou manke, sa vle di ou gon, ou gon, ou gon, ou gon, ou genlè gon kontra 17 yo wi. Killick. Bon, lavi, lè Bondye ap deside pou ou, lè Bondye ap moutre w wout, lè Bondye sèlman k konn sa l ap fè. Mentnan, kounye a ou an Ayiti. Ou an Ayiti kounye a. Nou pral vin sou Ayiti a. Ban n fè yon ti rete Etazini. Lè yo arete w, kisa w premye di tèt ou? Paske, selon sa w di, ou pa gen anyen yo repwoche w, eksetera. Lè w gade w wè ajan deplase pou vin dèyè w. Dayè, e se de ajan espesyal ki te vin dèyè w, se sa? Bien sûr. Kisa sa te di w? Ki premye enpresyon w lè w wè yo rive sou ou? Kisa w te di tèt ou? E, Luckson Sainvil, mwen menm mwen te di tèt mwen, paske lè yo vin arete m, men ou konn reyalite a trè byen, an pasan m ap di tout Ayisyen ki ki ap viv Ozetazini, ki nan moman, ki nan sitiyasyon difisil jodi a. M ap di yo pou yo ale nan EOIR status. Epi nan papye I-94 oubyen nan nenpòt papye ke yo genyen, swa ICE oubyen nenpòt USCIS te voye ba yo, y ap jwenn E number yo ladann. Toujou tcheke case yo, paske gen de moun, jan frè a te sot di talè a, ki di ki gen removal order, ki pa rekonèt, ki pa konn sa. Ok. Ok? E lè yo te arete m, m te sèlman ap soti lakay mwen, m pral chèche yon bagay, epi yo sèlman arete m. E Luckson Sainvil ou konnen sa trè byen, e lè ke Ozetazini arete yon moun, yo ba l chaj, yo mete l sou tout sistèm ni, sou tout sistèm nan, pou tout le, pou tout mond lan wè. Jiska mentenan, tout fanmi m, tout avoka m, tout moun ke m genyen, tcheke ke m pa t janm gen okenn, m pa gen okenn chaj Ozetazini. Pou de moun ke, pou de moun k ap pale, k ap di ke mwen te gen chaj Ozetazini, m ap di yo, m ka konprann sa, se pa tout moun k ap renmen m, se pa tout moun ki te renmen Jezi Kris, ok? M ap di yo, mwen Pierre Kilix Emelus, le vrai, mwen pa t janm, mwen pa t janm genyen pyès dosye Ozetazini. E ice arete m paske yo di ke mwen te rantre Ozetazini ilegal. Ok. Mentenan, yo di w ou rantre, ou rantre Etazini ilegal, men ou te rantre nan kad yon pwogram nòmal. Mentenan, lè yo fin arete w kounye a, ba nou pakou w la, kote yo al avè w? Lè yo arete m, y ale Indianapolis avè m, paske yo te arete m Fort Wayne, ki se yon city ki sou depandans Indiana, toujou Indiana, on city. But lè yo pran m Fort Wayne, y ale Indianapolis avè m. Lè m rive Indianapolis, mwen te prezante ajan ICE la CDL mwen. Sa vle di ou te yon truck driver nòmal? Yeah, ajan ICE la te etone. Li di, oh, m twouve se yon erè, paske se yon kout fil ke nou resevwa ki di nou gen yon moun ki ilegal k ap viv nan apatman sa. Li di, men kòm ou gentan la, pa gen danje, m pa ka fè lòt anyen, si se sèlman devan yon jij, se sèlman yon jij ki ka pran yon desizyon pou l retire w kote w ye a. Ok. M ap di tout moun sa. Gen anpil moun ki pa konn sa petèt, Luckson Sainvil. Lè ice arete, premye bagay, lè w rive nan detansyon kote w ap ye a, yo ba w yon papye ki di èske ou vle wè yon jij oubyen èske w vle depòte. Ok. M te sot di sa talè a, m pa t pati a konsantman m, paske avan m te pran m te pran yon desizyon konsa, m te oblije kontakte fanmi m. Men, aprè yon mwa, m te mande les agents de ice ki nan deteni, ki nan prizon an, ki disponib nan prizon an, mwen te di yo voye yo lakay mwen. Paske 1, m pa t kite lakay mwen pou vòlè, m pa t kite lakay mwen pou tiye moun, m pa t kite lakay mwen pou vye zak, pou move zak. E m se yon Ayisyen konsekan. Ok. E lè ke ou pase devan jij la, si jij la tou ba w òdè pou yo depòte w Ozetazini, aprè 90 jou, aprè desizyon jij la, aprè 90 jou, si ice pa depòte w, yo sipoze ba w yon bagay ki rele 90 day review pou siyen, pou siyen ki pou di w avan lòt 3 mwa sa k pral fè 180 day la, ki se 180 jou la, depi avan ou, depi avan 180 jou sa yo pa depòte w, ou gen plis chans pou yo libere w, oubyen ke lè y ap libere w la tou, y ap libere w sou sipèvizyon, menm jan w wè anpil frè m yo, anpil konpatriyòt mwen yo ap plenyen pou braslè a, plenyen pou braslè a, braslè a te toujou egziste. Ok. Gen de moun ke w wè nan lari an avèk yon braslè nan pye l, se pa dosye, li pa sèl ayisyen, e pa sèl ayisyen. Gen jamayiken ki konsa, gen yon pakèt lòt nasyon ki konsa. E sa k fè m ap tou voye mesaj sa bay tout ayisyen ki nan detansyon yo, aprè jij òdè pou yo depòte yo, depi yo pa depòte yo aprè 180 jou a, pou yo fè yon habeas corpus. Ok. E mande avoka yo sa pou yo fè yon habeas corpus e habeas la pral baze sou vyolasyon de la lwa de United States. Ok. Ki li? Se yon konsèy, m ap retounen, m ap retounen nan pati pa m nan. E lè mwen arete, yo te al avè m Kentucky, m fè 15 mwa Kentucky. E premye premye, premye kot ke m ale, mwen ale nan kot, nan kot 29 jiyè. M al nan kot 29 jiyè, epi jij la, jij la te di DHS pou l pwouve ke moun sa a antre Ozetazini ilegal. Paske DHS di ke m antre Ozetazini avèk yon paspò perime. Ok. E paspò m ap fini avril 2028. Ok. Aprè sa, mwen te fè azil mwen. E lè m fè, lè m fè azil an desanm, avèk avoka m, yon gwo kout chapo pou tout avoka m yo, e yon gwo kout chapo pou fanmi m ki peye yon pakèt lajan tou. Ok. Paske jodi an, m ap di tout moun sa, e pa bon, e pa bon yon avoka imigrasyon pa bon. M tande anpil moun k ap di avoka imigrasyon yo pa bon. Se pa bon yo pa bon. Se administrasyon ki genyen jodi an ki gon pwojè ki gon pwojè e avoka yo vin enpwisan devan jij la paske se pa lalwa ki k ap fèt. Ok. E an desanm, lè m bay azil mwen an, yo voye m jis pou mas 2025. Alò, azil la, ou fè azil la pandan w nan prizon, non? Yeah, pandan m nan prizon. Ok. M fè azil la pandan m nan prizon avèk de prèv, avèk tout bagay. E m ap di, m ap tou pwofite di tout Ayisyen sa, e Luckson Sainvil, gen yon pakèt Ayisyen ki te pase Brezil, ki te pase Chili, ki te pase Meksik, ki te pase yon lòt peyi, ki fè azil, men ki antre Ozetazini. Men lè yo rive Ozetazini, yo fè azil sèlman sou Ayiti. Ok. Lalwa pa pèmèt ke lè w fè 5 an nan yon lòt peyi, si w ap fè azil pou fè azil la sou Ayiti sèlman. Sou Ayiti. Fòk ou fè azil la sou peyi kote w t ap viv pandan 5 an an. Se yon konsèy ke m voye pou tout Ayisyen yo. Ok. E se sa, e se sa kamarad la t ap di talè a. Gon pakèt moun ki gen removal order ki pa konnen. Gon pakèt moun ki fè azil, se yon moun ki pran yon 2000 oubyen yon 1000 dola nan men yo pou fè azil la. Mwen m pa twò konsidere yo kòm moun ki mechan, paske se konsa pou yo manje. Men kòm se Ayisyen ak Ayisyen, menm jan m wè tout lòt nasyon yo kolabore, nou menm nou te ka kolabore avèk Ayisyen parèy nou pou nou te retire yo nan pyèj ke yo ye jodi a. Killick, ban m fè yon ti kanpe w la, ban m fè yon ti kanpe w la rapidman. M gon bagay m bezwen konprann, de lè w rantre Etazini a lè yo arete w la, raple nou dat la pou m kapab gade peryòd la. 9 mwa, 9 mwa, m antre 17 oktòb 2023, m arete 17 oktòb 2024. Donk 9 mwa aprè yo arete w. Men ban m fè yon ti rete nan detansyon an. Pandan w nan detansyon an, Killick, ou di yo jis di w yo arete w paske ou te rantre nan peyi a ilegal, ou di yo te di w ke ou te vini avèk yon paspò ki perime, ou di paspò w ap ekspire 2028. Pa t gen lòt anyen ankò ke yo te di w ke yo kenbe kont ou? E yo te sèlman di m, yo te sèlman di m ke yo, mwen te nan prizon an Ayiti, mwen te nan prizon an Ayiti. Ok, yo retounen sou prizon Ayiti a. Mwen, yo retounen sou prizon Ayiti a, ke yo di mwen te nan prizon an Ayiti, ke mwen pa t gen otorizasyon pou m te kite Ayiti. E mwen te libere sou yon òdonans par la Cour d'appel de Port-au-Prince. Donk se kòmsi, se kòmsi otorite amerikèn yo t ap di ke ou pa t byen libere. Se sa yo petèt te vle di. Men, lè yo, lè yo di sa, lè yo di sa, yo te mande, lè arete m, lè m soti nan kot 29, 29 jiyè, yo mande Pwosekitè a, ki se avoka pouvwa a, yo mande l pou l mande Ayiti, jij la, jij la di li bay Ayiti on mwa, on mwa pou l voye di èske moun sa a gen pwoblèm avè yo vre, pou jiskaske mwen libere. Ayiti, le gouvernement haïtien n'a jamais répondu. Ok. Donk sa vle di yo pa gen konfimasyon manda a. Yo pa gen konfimasyon sou anyen. E mwen raple m yon avoka ki fè anpil sakrifis nan dosye m nan, ki se yon avoka ayisyen ki fè anpil sakrifis nan dosye m nan. Lè ke, lè ke li menm li t ale nan pakè a, lè l t ale nan pakè a, yo di l, se sa m renmen, lè l ale nan pakè a, le juge, le doyen du tribunal de première instance de Port-au-Prince, nan òdonans ke l te bay avoka m nan, li di, li deklare ke Ayiti pa gen anyen pou l wè ak yon moun ke yo arete Ozetazini ki kite la, ki kite èpòt entènasyonal Toussaint Louverture sans aucune difficulté, a déclaré le doyen du tribunal de première instance, Bernard, Monsieur Bernard Sainvil. Ok. Mentnan, Killick, sa vle di, jan w ap eseye eksplike m la, otorite yo pa rive retrase anyen ke otorite ayisyèn yo ta repwoche w. Mentnan, poutèt kisa si yo pa jwenn anyen ki pou, m ta ka di, ranfòse akizasyon yo, malgre sa yo kenbe w nan prizon an jiskaske yo depòte w? E ban m di w yon bagay, Luckson Sainvil, ICE se sivil, ICE pa federal. Ou rekonèt sa m ap di a trè byen. ICE se sivil, se menm jan yon moun ki pase devan Bernard Sainvil, ki responsab divòs, ki responsab vyolasyon de la lwa, ki responsab yon pakèt bagay. E nan manda ke yo di yo mete dèyè m nan, Je laissé Haïti le 17 octobre 2023 et le mandat a été émis le 18 octobre Soit yon jou aprè. 2023. On jou aprè. Ok. Ki di, mwen se yon moun k ap twouble Lapè piblik. Nan manifestasyon, k ap revandike, k ap fè yon ta de bagay. E atik 30 kòd penal la pa bay komisè gouvèneman dwa pou l te fè yon bagay konsa si se t on manda konsa l te ye. E le mandat n'a jamais enregistré dans le parquet de Port-au-Prince. Ok. Ban m mande w Killick, ban m mande w Killick. Ki antite ki te arete w? ICE. Alò, m t ap gade nan foto, kòmsi m te wè US Marshals, etc. Pa t gen lòt ajan? Non, ICE. Se ICE ki te arete w? ICE ki te arete m. I, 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 O, I, O, O. Yeah, yeah, sa se yon antite, se yon antite, yon antite federal. Mentnan, ou fè 2 zan nan prizon, e ou te swete oubyen ou te vle tounen lakay ou. Poutèt kisa yo kenbe w pandan 2 zan? Ok, ban m di w yon bagay. E Luckson Sainvil, jan m te sot di w talè a, depi lè yo arete m, aprè yon mwa m te mande pou yo voye m lakay mwen. Men m gen fanmi m ki t ap ede m pwoteje tèt mwen. M gen fanmi m ki t ap ede m. M gen pitit mwen yo ki t ap di m, papi, ey, pa vini paske jan peyi a ye la, li yon ti jan, li pa yon ti jan, li difisil. E m te toujou tande fanmi m paske menm lè Jovenel Moïse te mete nou nan prizon, m gen fanmi m ki te kanpe avè m. E menm lè sa k te rive Ozetazini an, fanmi m te kanpe avè m. M te toujou vle mache ak konsèy yo, ak desizyon yo. Paske nou soti nan yon fanmi, nou soti nan yon fanmi, nou soti nan yon fanmi ni bò manman ni bò papa, se nou ki deside, se pa yon sèl moun ki deside. Ok. Men ban m mande w Killick, lè w rantre a ou rantre nan Biden, donk ou te di ke ou te vle tounen nan peyi a, men ou di m pandan w anndan prizon an ou fè azil, men si w te vle tounen, poutèt kisa w te fè azil? Ban m di w, e sa m sot repete w la, m sot di w, e sur les exigences de ma famille, sur les exigences de ma famille, je l'ai fait. Ok. Men se pa t avèk, se pa t avèk konsantman m, se pa t avèk kè m, paske e fanmi m te di m pa fè, pa pran desizyon sa. E jan w wè m sot di w la, ni bò manman, ni bò papa, e lòt moun ki renmen m, ki toujou ap konsète avèk fanmi m, toujou di fanmi m, gen de desizyon jodi an, si m pran yo, ki p ap bon pou mwen. E menm jan m retounen Ayiti, m retounen Ayiti, m a kouvè. Ok. Ou konprann? So, pou lenstan la, pa gen moun ki gen kontwòl ou. So, ou yon kote, se sèl ou k konnen. Pou rezon sekirite. Imajine w manman m ki renmen m anpil, manman m ki renmen m anpil, m pral gen yon mwa an Ayiti, manman m poko ka wè m. Ok. Bon, li yon ti jan, li yon ti jan di wi. Men ban m fè yon tounen sou detansyon an, Killick. Èske pa rapò avèk dosye ke w te gen an Ayiti, prizon ke w te fè, manda sa ke ou di ke ou pa rekonèt, ki gen yon dat ki jis aprè, eksetera, ou di ke otorite amerikèn yo pa vrèman rive fè relasyon ant sa y ap repwoche w Ayiti e ou menm ki Ozetazini. Èske pa yon moman ou te... Donk, frè, ou ka ban m yon ti moso a? Di mwen, di mwen. Ou konnen sa trè byen. E lè yo depòte yon moun, lè w rive ayewopò Kap Ayisyen, moun Okap, lanmou pou nou. Lè w rive Okap Ayisyen, lè yo fin fè tout sa y ap fè avè w, fò y al SDPJ avè w. Yo te fè tout sa yo avè w? Si mwen Pierre Killick Semelus, m te gen yon manda, kisa w panse SDPJ se tèlman yo renmen m oubyen tèlman yo p ap fè travay yo? Bon mwen, m pa konnen si gen lòt polis lòt kote k ap travay. E polis Okap ki travay pi byen. Ok. Donk sa vle di ou di tèt ou si te gen yon bagay kont ou, yo t ap tou pran w menm depi nan èpòt la? Se jis de pèsekisyon politik. Ok. Ban m mande w Killick, èske pa moman pandan w nan detansyon an, ou te santi w ou se yon detni ki, m p ap di espesyal non, men ajan yo te ba w de tretman ki espesyal, èske gen de bagay yo konn vin di w, dimwens yo konn vin pale avè w, pou yo mande w de bagay, eksetera? Paske, jan arestasyon w lan fèt, y ap eseye poze w kesyon sou sa k gen rapò avèk Ayiti. E kòmsi bagay la vin depase yon kesyon imigrasyon. Èske pa yon moman ou te santi ke dosye w la depase stad senp imigrasyon? À te dire, À te dire, Luckson Sainville, le dossier était simple, le dossier était simple, mais compliqué. Sa vle di kisa? Li te senp, li konplike, e m pa vle pale politik, paske avan w wè m pale avè w la, Luckson, fanmi m fè anpil pale avè m. Ok. Zanmi yo fè anpil pale avè m. Men sèl sa m ap di yon pakèt nèg k ap fè politik ann Ayiti, yon pakèt nèg ki met peyi a nan sa l ye a, mwen m konplis. M wè yon pakèt moun anba la, anba, anba, m wè yon pakèt moun lè w poste m pral pale a ki di sa. Wi m konplis, men m konplis tou. Nou tout konplis. Alò, ou dakò, ou dakò, donk ou dakò ke ou konplis nan jan Ayiti ye la? M pa ka, m pa ka pa di l. Poukisa m pa ka pa di l? Paske se nou tout Ayisyen ki te sipoze mete men pou n te retire Ayiti nan sa l te ye a pou l pa t tonbe la. Ok. Ann avanse, go. Ban m di w, pandan w tou pale de sa, ban m tou mande w Killick. Ou tounen Ayiti la kounye a, premye enpresyon w de peyi a, kòman w wè peyi a? Mwen m ap voye di chak grenn Ayisyen sa. Ayisyen ki Ozetazini, ki nan tout lòt peyi, kondisyon yo pa bon. E menm kon dirijan ta di, m t ap gade yon dirijan dènyeman ki t ap pale nan emisyon nan, ki te fè yon deklarasyon, m pase sou sa. Men, kondisyon yo pa bon. M konnen n ap viv mal, men moun ki p ap viv Ozetazini panse ke tout moun k ap viv Ozetazini ap viv byen. M konnen nou tout frè m, sè m yo, konpatriyòt mwen yo nan nenpòt peyi ke nou ye a, m konnen nou p ap viv byen. N ap viv a strès, nou anvi pran solèy, nou anvi pran ti beny lanmè nou, nou pa gen tan pou li. E jodi an, Ayiti li inaksesib. Li inaksesib. Se sa k fè, lè m retounen an Ayiti la, m retounen an Ayiti e je suis, m a kouvè, m a kouvè paske jan Ayiti ye la, si yon moun pa mete w a kouvè, e w ap viktim sou yon fason ou yon lòt, e depi w viktim nan lari, ou gen tout vye non ki ka egziste. Ok, ok, ok. Mentnan, Killick ban m mande w, e ou te trè prezan nan batay kont pouvwa Jovenel Moïse la. Talè ou sot di ke ou dakò ke ou konplis, nou tout konplis nan jan peyi a ye a. Eske Pierre Killick Semelus ki tounen sot Etazini k rantre Ayiti la, se yon Killick ki santi ke konsyaman batay li t ap fè a, rezilta petèt ou ta swete oubyen ou te swete a se pa sa. Eske pa moman Killick konn santi li regrèt e tout sa li te konn enplike, batay anti Jovenel etc. E m pa vle pale, m pa vle pale de defen, de defen an sèlman, paske se pa sèlman sou Jovenel ki te gen batay politik. Batay politik kòmanse depi avan, depi 86, e lè yo jete Jean Claude Duvalier, e depi lò nou kòmanse Nou kòmanse ap fè bak nan sa nou ye a. E jan m te toujou konn di pèp ayisyen, Jovenel Moïse se pa t janm pwoblèm peyi a, men se Jovenel Moïse ki te responsab sistèm nan. Sa k ap pase jodi a, se yon sistèm ki anndan peyi a, se yon sistèm, e sistèm nan li enkli tout moun ladan l. E m ap di tout moun, m pa ka regrèt m te batay. Si yon moun di l regrèt li te batay, se de moun ki t ap batay pou ti kal manje. Mwen m di tout moun sa. E moun Lagonav lakay mwen konnen m pa konn goumen pou ti kal manje, m sot nan gran fanmi. Moun Laplèn yo konnen m pa konn goumen pou ti kal manje, m sot nan gran fanmi. Ayiti, ou ka jwenn dè ipokrizi, paske an Ayiti, gen dè ipokrizi ladan l, nou ka jwenn moun ki panse sa. E mwen m konnen tèt mwen, m konn tèt mwen. E se sa k fè chak lè m ap li yon pòs yon moun fè sou mwen, m ri, m kontan, paske yo pa konn janm voye wòch sou mango vèt, yo voye wòch sou mango mi. Killick, anpil moun souvan t ap kritike estrateji ke mesye ki te fè pati de opozisyon yo te itilize nan ane ki pase yo pou te ranvèse pouvwa, eksetera, e ou se te youn nan aktè yo. Eske si Killick ta genyen pou li retounen nan yon mouvman pou chanje peyi a, eske ou prè pou itilize menm metòd sa, ou di mwens, eske ou panse metòd ansyen an oubyen metòd ou te itilize a, se te bon metòd la lè n teni kont de rezilta n gen jodi a? M ap di sa, m ap di sa pou tout Ayisyen. E lè nou gade sa k te pase Rwanda, lè nou gade sa k te pase Boukina Faso, yon pakèt peyi an Afrik, se pa metòd la, se pa metòd, se pa pwoblèm metòd batay ke nou te gen. Nou te gen pwoblèm moun. Nou gen yon pakèt, nou gen yon pakèt otorite, nou gen yon pakèt dirijan ki te dan lopozisyon, se dirijan ki t ap chache manje, dirijan ki te bezwen pou pitit yo alèz, pou pitit, pou madanm yo, pou yo menm, pou yo te fè kapital ekonomik yo. Ok? Pou yo.